E istwa Jimnazyòm Okap la kòmanse pratikman lise Petyonvil. Imajine w, Petyonvil, Okap, oken rapò, men e m ap pase nan Petyonvil, epi chak fwa lè w ap pase Petyonvil, ou wè yon pakèt timoun ki wotè kawotchou a, ki wotè machin nan, epi k ap kwoke dèyè machin yo, ou konn wè yo nan Petyonvil la, epi nèg yo ap kwoke. Epi gen yon lè m te deside, m di kèt, fò m ta reyini nèg yo, fò m pale avè yo. Poukisa yo pa al lekòl, sa y ap fè nan lari? E monchè m antre epi nou vin fè yon bagay chak dimanch, nou fè yon sòt de kan baskèt pou yo nan lise Petyonvil la. Donk m envite tout moun, de bouch a orèy, youn di lòt, nèg yo vini. On a commencé, nou kòmanse avèk 17, 18 timoun, e ofiramizi chak dimanch nou te vin ogmante, nou kòmanse avèk, nou kòmanse vin gen 30, 32, nou fini, tout summer a nou te fè l chak dimanch, nou fini avèk 72 ti mesye. Men, odebi, nan mwatye bagay la, youn pa t gen tenis. Sèl satisfaksyon mwen, se ke apre, nan fen dènye jounen an, 72 timoun sa yo te sòti avèk genyen tenis nèf, genyen se de tenis izaje, ke moun yo tande mouvman nan Facebook, nan sa m ap pale, epi moun yo donate soulye yo. Epi apre, m ap remèsye piblikman Monchi's, paske lè n te fè sa, chak dimanch li voye pizza pou nou apre. Sa nou fè avan antrènman an, nou te ba yo yon ti fwi, pa egzanp, fig, ji, epi nou antrene, epi alafen, nou te genyen pizza ke n te ba yo, epi byen antandi, m ap remèsye mesye Jason Valbrun, ki se yon figure de proue nan baskèt an Ayiti, sitou o nivo jenès la, ti mesye yo, li toujou ap ankadre yo. Lè l te tande mouvman sa a, li vin jwenn mwen avèk boul li, avèk tout antrenè l yo, pou l di m Kako, li avè m. Se la Jimnazyòm Okap la pratikman pran nesans, paske menm Valbrun sa a, misye te vin fè yon chanpyona, m ta di yon chanpyona pilòt, pou n te kòmanse mete yon lig pwofesyonèl an Ayiti baskèt, paske on a, nou chaje basketè an Ayiti. Donk, misye te envite nan chanpyona la yon ekip Okap, epi misye di m Kako, si m ka bay ekip Okap la yon koudmen. C'est ainsi que m al Okap, men m rankontre nèg yo, epi m rive nan kote nèg yo al antrene an. Epi m tonbe sou jimnazyòm Okap la, ki nan Channmas Okap, e yon jimnazyòm ki fonde an 1982. E depi lò, pa gen anyen ki fèt ladan l an tèm de rekonstriksyon, de renovasyon, eksepte tòl yo ke yo te retire, yo te retire e remete, e se USAID ki te fè li. Epi se la nèg yo ap antre. Fò m di w ke gon bò, te gon panye, yon jan demi pwofesyonèl, se te yon vit, men se yon vit ki vreman vit, li pa menm jan avèk kounye an, plexiglas, sa vle di ke nenpòt ki vye boure, li ka kraze, blese jwè yo, lòt bò a pa menm gen panye, e se la nèg yo ap antrene. Epi j'ai eu l'idée de essayer de manyen jimnazyòm lan pou nou mete l yon jan standa, omwen ba yo yon panye nèf, ba yo yon shot clock, ba yo si, ba yo la, epi j'ai contacté un ingénieur local qui s'appelle Joubert Constant, men se yon ansyen jwè foutbòl tou, ki vi Okap, de Pòtoprens, men ki vi Okap, jisteman gras a foutbòl, paske se yon jwè foutbòl li te ye, li vin jwe pou yon ekip nan Okap la, epi li tou rete Okap. Donk, misye, otomatikman nou konekte paske nou konprann youn lòt, epi kòm enjenyè, misye di m Kako, li nan batay la tou, sa vle di ke il va me donner un bon prix, epi li pral fè bagay yo pou mwen. Efektivman, li ban mwen yon sòt de proforma, epi de proforma a, mwen antre, mwen di Pòtoprens, m di kounye a m pral chèche dèyè moun ki ta renmen antre nan batay sa avè mwen pou nou reyalize bèl pwojè sa. M ap remèsye MSC ki ouvè de bra l, m annik ale nan MSC a, e mesye yo ouvè de bra yo pou pwojè a, e se yo menm ki vreman motè bagay sa, paske se te pi gwo pati a, se te materyèl la, MSC di Kako, let's do it. Jodi a la se Okap, e sa vle di tout Kapwa ap gen chans ke pitit yo antre nan baskèt la, pou jenès sa a eseye kounye an antre nan baskèt la plis olye se foutbòl sèlman. E m panse ke se yon pwojè pilòt ke nou kòmanse la a. Nou kòmanse Okap, men nou planifye fè l nan tout pwovens yo nèt. E m panse ke depi Kako nan yon bagay, depi MSC nan yon bagay, l ap rive fèt kanmenm, nou ale nèt ale. Epi, je dois remercier aussi premye, sa se bank pa m lan, li toujou bò kote w, Sogebank, qui a compris la nécessité d'encadrer les jeunes. Comme Kako nous le disait tout à l'heure, il y aura aussi au Cap, ça sera l'occasion de mener de nouveaux championnats aussi, des championnats interscolaires, des championnats adultes, etc. Donc c'est un moyen de donner de l'animation au Cap avec, je le rappelle, un gymnasium aux standards internationaux. Donc Kako, merci. Longue vie à ce gymnasium. On espère que les Capois en seront fiers et qu'ils y feront attention, qu'ils s'en occuperont comme la prunelle de nos yeux. Longue vie au Cap, longue vie au gymnasium du Cap. E Matpa, Matpa vrèman enpeyab an tèm de, paske nou te deside nou t ap repentire stad la nèt, enteryè e eksteryè. Matpa di Kako, penti a nan men yo, yo ban nou tout penti a pou nou pentire e anndan e deyò, e tribin, e lè vestyè ki pa t gen anyen avan. Apre sa, m pral esplike w kijan bagay la te ye avan. Nous avons fait deux, trois projets avec Smile, il y avait le projet de l'orphelinat à travers Colormax, nous avons donné la peinture et je pense que c'était une bonne initiative de Kako. Et maintenant encore, il nous a contactés pour le gymnasium du Cap, qui est, d'après Kako, je ne l'ai pas encore visité, un des plus beaux gymnasiums d'Haïti. Et là aussi, donc, nous voulons prendre cette opportunité pour montrer que Matpar est aussi présent dans le social et dans le sport. Epi nou gen Drumpack. Drumpack se yon konpayi shipping ki ap fè bèl bagay nan peyi a, men depi se de bagay ke nou te kòmande lòt bò, pa egzanp, lè panye, lè scoreboard, lè si, Drumpack di se li k ap okipe shipping nan pou nou, epi tout lojistik rive, fè l rive lòt bò, e transpò, tout materyèl de Port-au-Prince a Okap. Mèsi Drumpack. Epi nou gen Inmetal avèk Nabatco, les industries Accra, ki rantre nan batay la, ki di Kako, yon bèl mouvman konsa, fòk yo la. Nou gen Diri Mega, epi Tortuguerre, bien entendu, Tortuguerre, kèlkeswa lè nou ta pral pati a, paske fò m di w, nou te kòmanse pwojè sa petèt an oktòb. An oktòb jiska desanm nou fè bagay la, m te oblije ale pèsonèlman yon fwa pa semèn, defwa de fwa pa semèn, Tortuguerre avèk les ingénieurs, avèk les boss, avèk les joueurs. Nou gen Big Shake, bien entendu, avèk Ragaman, sa nou konnen Big Shake la, li toujou avè nou. Epi yon remèsiman espesyal paske nou refè tout mozayik yo nan gymnasium lan. E mozayik sa, se te yon bagay ke yo te ban nou pa yon nèg jouk Miami ki te tande sa nou te fè deja. E li te ban nou tout mozayik yo. Misye rele Fernando Jimenez de Kertals, Miami, ki voye tout mozayik sa yo. E ankò yon fwa, se Drumpack ki te fè transpò sa a pou nou. Epi, bien entendu, fò m remèsye tout moun Okap ki te akeyi nou, men vrèman avèk bras ouverts, ki te eseye gide nou pou nou wè kijan nou ta pral reyalize pwojè sa a. Men patikilyèman, m ap lonmen non de moun, se l'Auberge du Picolet, vrèman, ki toujou resevwa nou, ki ban n tout backup nou genyen tout pandan ke nou t ap monte a. Epi Mesye Zéphir, Fito Zéphir, restoran Lakay, vrèman, Lakay restoran, sa se bagay pa nou, se misye ki ouvè pòt pou nou nan Okap la. M ap gade fyète moun Okap yo, jan yo te kontan, e jan ti mesye yo kontan avèk de nouvo panye, yon nouvo stad. Yo gen vestyè. Pa t gen vestyè avan. E vestyè a te jis yon sal, men vrèman san anyen, san pentire, san mozayik. Donk kounye a, tout stad la gen mozayik, repentire, gen ban pou jwè yo, gen tablo pou jwè yo, gen vestyè, sa vle di lè nèg yo vini, yo gen kote pou yo mete rad yo. Avan, bagay sa yo pa t egziste avan. Men fò m di w ke gymnasium lan se pa baskèt sèlman. Gymnasium lan gen judoka, li gen karateka, li gen volebòl ladan, li gen badminton ladan. Donk, se tout yon pakèt spò ki vin jwi de bagay sa. Epi fò m di w tou, pandan kanaval la, m ap pale w 3 mwa apre, e m te kontinye vizite l, men 3 mwa apre m al vizite l, e sa se yon konpliman espesyal pou delege spò la ki ap jere gymnasium lan, se mesye Bòj la. E stad la, menm jan a lè n te kite l le 26 la. Epi kounye a aktyèlman, gen chanpyona entèskolè k ap fèt nan gymnasium lan, pa t gen stad avan. Plis jou ap pase, plis strès la ap monte, paske nou te deside le 26 desanm nou pral fè yon inogirasyon de nouvo stad la. Moun Okap, tande sa, se Tonton Bicha k ap pale ak ou. Figi a gymnasium Okap la repare! Et on avait décidé de faire de match de baskèt, dont l'équipe des Titans, l'équipe des Titans ke m t ap pale nou ki te antre nan SBL la, ki vin rele Titan antretan paske li te antre nan chanpyona a kòm seleksyon kapwaz, epi kounye a nou vin kreye Titan ki yon klèb kounye a ke tout Okap, tout ti jèn yo anvi rantre ladan l. E Titan t ap resevwa Diri Mega, epi Sogebank t ap resevwa yon seleksyon ke nou fè avèk des joueurs du Cap. Donk, bagay la gaye nan lari a. Sa k enpòtan an, pa egzanp, le jour du 26, on a eu la visite de monsieur Max Etienne. Max Etienne se yon nèg ki viv Nouyòk, ayisyen, k ap viv lòt bò depi lontan e ke m konnen depi avan. E misye, silvouplè, misye se ajan jwè baskèt nan NBA. Misye, youn nan pi gwo jwè ke misye ap jere, se Marcus Camby, k ap jwe New York Knicks kounye a. For me and a lot of people, basketball or a sport is the discipline. Because if you know, if you turn around and you know you have to be somewhere at 11, you're gonna make sure you're there a little earlier. Make sure you're prompt. Make sure your hygiene's right. Make sure you know how to interact with people. And another great thing about this, I have to say, is basketball has shown me a lot of diversity. I think when we're in a third world country or any type of country that might be impoverished, if you have an opportunity to get somewhere else and to mingle with other people, I think that's probably the greatest gift that can come about. Fò m remèsye gouvènman an, paske lè m te rive, mwen jwenn delege spò a di gouvènman an ki ouvè bra l, ki konprann mouvman an, paske misye antre nan liy gouvènman an ki nan afè de ede ti jèn yo nan spò, nan tout bagay. Donk, ankò yon fwa, se aplodi. Fò nou konprann, baskèt la, avantaj li genyen an, se ke ou pa oblije al pwofesyonèl. Men si l ka ba w yon debouche pou w al nan kolèj sèlman, se yon debouche l ye. Bagay sa a, mouvman sa a, se yon sinèji ki te fèt avèk mwen menm petèt, avèk plizyè lòt moun, men sinèji ki te fèt avèk sektè prive a, ki pou montre moun yo ke n ap kore tout bagay pozitif pou jèn yo, epi kounye an la, on eseye pilile l plizyè kote, on fè l Okay, on fè l Leyogàn, on fè l Grangwav, on fè l plizyè kote pou nèg yo ka jwenn on kote pou yo eksprime talan yo. Epi spò a li pa oblije pou bon nan spò a, ou pa oblije al nan NBA, ni nan NCAA, ni nan pwofesyonèl. Men difèt ke w jwe spò a, ou fè 2 zèdtan antrènman pa jou, ou fè 2 zèdtan an mwens ke w fè yon bagay pozitif, ke w pa al nan dwòg, ke w pa al nan zenglendo, ke w pa al nan bagay, epi li vin ba w yon disiplin pou nenpòt ki travay ke w ka jwenn nan peyi a aprè. Donk, se, y a tout à gagner nan sa. On envesti nan ti jenès lan, paske yo gen talan an, yo jis bezwen ankadreman. Men kounye a, se sa w fè a talan an. Where you bring it, avèk tèt ou. Epi kounye a la, ou mete volonte a, the sky is your limit.